Zanmi, èske ou pa gen Kris? Lè yon frè w kite legliz, li pa ka manje l, pa ka abiye. Li bon, rad ap rive lakay ou. W ap jete manje chak jou. Wè w ap plen trennen, ou pa bay nouvèl. Mesdames et messieurs, bonsoir, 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 bonjour, bonjour, dépend de là où vous êtes, parce que et maintenant, je peux dire qu'en Europe, il y a des pays qui se trouvent dans la journée, mais nous, nous, nous sommes et au plein cœur de la nuit. Et bonsoir, bonjour, je vous salue tous dans le nom précieux de Jésus-Christ. Mon nom est Pasteur Francilien, je suis dans le micro de la radio Télé Dayou. Il est marqué 11 heures 12 bonnes minutes. Lè n ap bay gwo kout ponya, èske w pa gade lakwa? San se Kris mouri pou nou gen lavi. Prions Dieu. Seigneur, merci parce que tu es digne de gloire, miséricorde. Merci parce que et chaque jour, tu nous as gardés sous tes ailes. Et encore une fois, Seigneur, tu as traversé avec nous cette journée. Pourquoi de ne pas dire, Seigneur, tu es grand, grand, grand et grand encore une fois. Merci pour nos frères et sœurs qui sont sortis et ils sont rentrés. Il y a parmi eux qui sont sous les lits, Seigneur, de chez eux. Merci pour eux. Merci pour ceux qui sont aussi accidentés, mais qui ne sont pas passés à la mort. Seigneur, parce que tu es grand, parce que, Seigneur, dans cette façon qu'arrivait cet accident, il faudrait que les gens qui étaient dans cette voiture, sur ce moto, devraient, Seigneur, passer à la mort. Mais puisque tu étais là, Seigneur, ils recouvrent la vie. Merci pour eux. Père, nous te demandons de nous garder et tout ce que nous allons partager sous ta baguette de direction. Au nom de Jésus. Amen. Très bien, c'est avec le groupe Los Hermanos, Los Hermanos de Jesus. Et c'est un chœur d'homme qui se trouve dans la ville du Cap-Haïtien et dans le temple 1. Et nous saluons le maestro, et peut-être qui a changé de maestro parce que lors et moi, j'étais le maestro du groupe Los et Doulos Sabakol et le messager du roi. J'étais le maestro du groupe Métus Kael et le maestro du groupe et Betsaël. Et à cette époque, et nous et les frères, los hermanos, et généralement nous faisons des concerts. Et je me souviens que j'ai organisé un concert qui avait environ 66 chœurs d'hommes dans la ville du Cap-Haïtien, dans l'église baptiste du Nouveau Port. Et ils étaient là, le chœur d'hommes du Cap-Haïtien, dont et j'ai donné ma participation dans leur premier album, et non seulement dans l'arrangement, mais aussi pour mettre des touches d'écriture et pour la réalisation de cet album qui a fait tache d'huile. Et aujourd'hui, ils ont traduit et cet album en anglais. Messieurs, mes félicitations. Le groupe Hermanos de Jesus, c'est après le groupe Étoile 3 du Cap-Haïtien et le groupe Étoile 2, il y avait Los Hermanos de Jesus, se premye chœur d'hommes ki te rantre, mwen te kapab di, nan studio. Se premye chœur d'hommes ki rantre nan studio, le groupe Hermanos, pou te sòti yon album, e m ta di pa yon album, yo te sòti twa mizik, e nòmalman ki te fè tache d'huile, e yo te vin sòti yon album apre ki te genyen anviwon uit mizik. Ann nou tande Fraternité avec le groupe Hermanos de Jesus du Temple 1, legliz sa, moun ki moun Okap, li twouve li nan pwent Cité du Peuple, ant Cité du Peuple et ant Cité Chauvel, disons Cité Chauvel et Cité du Peuple. Ou kite legliz Wesleyèn kote manman mwen mache, epi ou fè yon ti desann pi ba, legliz la li retwouve l nan zòn sa. Sa Bondye mande pou nou ka premye, simen toupatou pou nou ka viv nan lanmou. Trè byen. Li gen lontan mwen pa monte fè live sou TikTok, sou, e m ta di, e paj radyo a, plus précisément. Mais ce soir, je suis avec vous et mwen m ap pran ti tan pou m salye Magdala Pierre e mwen salye Stéphanie. Stéphanie, mwen salye w. Marguerita, mwen salye ou. Mwen salye la belle GG, mwen salye Jean-Pierre Cara et je salue Viviane Dren, mwen salye Martine et Martine Del Rio, e nou salye chak zanmi ki sanse branche avèk nou, e ou menm tou e ki avèk nou, e mwen mande w e patisipe avèk nou, e non sèlman patisipe avèk nou, e eseye de pataje pou nou, non sèlman pataje, e fè yon lòt zanmi kapab benefisye jodi a radyo a ki rantre lakay ou sou e TikTok live sa a, e ki pral ede ou kapab grandi d'une façon spéciale. Pou moun k ap envite pou yo rantre yo, e je ne donne pas l'opportunité à des gens pour qu'ils soient compatibles avec nous, m ta di antre nan live la, paske gen de jou nou pa monte, men nou monte sou radyo a pou vous expliquer normalman e kisa ou menm ou dwe fè nan lavi w pou pa rete nan nivo kote w ye a. Dadidoum dadou, dadidoum dadou, dadidoum dadou.